laprès an liy tou, pou sakrifis yo fè pou ke yo asire la couverture de seri dentèvansyon piblik sa a ke gouvèneman an enstitiye de fason pou ke li kapab enfòme popilasyon an de efò k ap fèt pou ke nan obligasyon sèvis piblik ke nou genyen, nou rive ateri sèvis yo nan mezi ke li posib bay popilasyon an. Kòm sekretè Deta eksplike li, Ministè Afè Sosyal ak Travay se ministè ke Leta genyen pou li enplemante politik nasyonal de pwoteksyon e de pwomosyon sosyal. Politik nasyonal de pwoteksyon e de pwomosyon sosyal, li anglobe yon ansanm daks, yon ansanm de konpozant ki pèmèt ke yon ansanm de sèvis ale jwenn popilasyon an o pwen de vi de pwoteksyon, de sekirite e dasistans sosyal. Sèvis sa yo, li genyen yon ansanm de estrikti anndan ministè a e de estrikti otonòm ki sou titèl ministè a ki pèmèt ke ministè a li ateri ak sèvis sa yo. Pami estrikti entèn ministè la ki gen pou l entèveni nan pèmèt ke Leta ayisyen bay sèvis de pwoteksyon e de pwomosyon sosyal a la popilasyon, nou genyen, kòm tout ministè, Unité d'études et de programmation, nou genyen la direction du travail au ministère ki okipe l de la régulation du marché du travail e ki okipe l tou de la régulation des conflits de travail ki kapab eklate entre les employeurs et les employés. Li genyen tou sèvis la direction de la main d'œuvre ki okipe l du marché de l'emploi, de la migration, du placement. Se sèvis sa, se direksyon sa ki la pou bay pèmi de travay, se direksyon sa tou ki la pou evalye kapasite moun pou yo travay, se direksyon sa tou ki la pou bay sètifikasyon, se direksyon sa tou ki la pou ede akonpanye jèn yo nan kad politik de pwomosyon sosyal pou pèmèt ke jèn ki soti nan inivèsite ou lekòl pwofesyonèl yo fè staj pwofesyonèl ki pèmèt ke yo genyen premye eksperyans de travay yo pou rantre sur le marché du travail. Nou genyen sèvis sa yo ki se de direksyon sa yo ki esansyèlman pote tout, m ta ka di, politik de pwoteksyon e de pwomosyon sosyal, e answit ou genyen la caisse d'assistance sociale ki la pou fè asistans aux personnes vulnérables de troisième âge. Nou genyen Institut de bien-être social ki okipe l de kesyon d'enfants en situation de vulnérabilité. E answit nou genyen les autres organes de sécurité sociale tels que ONA ou OFATMA ki pèmèt ke nou, Leta ayisyen reponn a obligasyon ke l genyen pou l asire la sécurité sociale de moun k ap travay, menm lòske nou kapab di ke li totalman ensifizan paske nou te sipoze genyen 9 branch de sécurité sociale, 9 enstitisyon ki okipe l de 9 branch de ensekirite sosyal, de sécurité sociale. Aktyèlman nou genyen sèlman 2. E kounye a ministè a ap travay, li deja depoze nan konsèy gouvèneman o nivo de la primati yon dekrè ki pral pèmèt ke nou genyen yon twazyèm ki okipe l de asirans chomaj. Asirans chomaj se yon enstitisyon ki la pou moun k ap travay, pou yo sekirize yo si genyen yon sitiyasyon ki fè yo ale o chomaj, pou yo pa an rupture de salaire, an atandan ke yo rejwenn travay ankò. Donk, n ap travay nan gouvèneman pou nou mete estrikti sa a disponib. Donk, jodi a, nan kad entèvansyon sa a, li fèt espesifikman sou kisa gouvènman an dispoze an tèm de mwayen pou legzèsis 2024-2025 pou ke li ateri politik de pwoteksyon e de pwomosyon sosyal ke li genyen nan yon kontèks de tranzisyon kote ke manda gouvèneman sa a, li esansyèlman rezime a 2 entèvansyon espesifik, à savoir rétablir la sécurité dans le pays et organiser les élections. Donk, tout aksyon, tout aktivite k ap fèt nan diferan ministè yo, yo oryante yo vè la concrétisation de ces deux objectifs principaux ki konfere a gouvèneman sa, à savoir la préparation à la réalisation des élections et le rétablissement de la sécurité. Donk, le ministère des Affaires sociales, li gen yon wòl krisyal ke li jwe nan poursuit de objektif sa yo, paske ou pa ka pale de sekirite fizik, politik, san ou pa kreye yon anviwònman apeze, ou pa kreye yon anviwònman kote ke yon minimòm de sekirite sosyal li garanti. Donk, wòl ministè la se entèveni nan domèn de pwoteksyon sosyal e de pwomosyon sosyal pou kreye apezman sosyal sa a, e kisa n ap fè? Ane k sot pase a, gouvèneman an, atravè pwogram d'urgence multisectoriel pour l'apaisement et la réinsertion sociale des groupes vulnérables, te dispoze de yon anvlòp de 9 milliards de goud pou fè de entèvansyon atravè plizyè sektè, dont le ministère des Affaires sociales li te pòtè de pwojè sa. Pami pwojè yo, nou gen pwojè nan ministè edikasyon nasyonal, kote ke nou bay transfè monetè a paran ki pi vilnerab yo pou nou te fasilite yo, pou nou te akonpaye yo nan ouvèti dè klas la. Nou te genyen transfè monetè aux ouvriers, nou te genyen transfè monetè aux personnes vulnérables, nou te genyen vaksinasyon nan ministè agrikilti, nou te genyen nan ministè agrikilti tou de entèvansyon ki te fèt kòm IMO nan kad kiraj, nou te genyen nan ministè travo piblik de entèvansyon ki te fèt tou, nou te genyen FAES ki te pòtè de pwojè an tèm de mèt douvraj delege ki se te yon ajans d'exécution ki te egzekite pou plis ke 7 milya de goud. E answit ou gen ministè afè sosyal ki genyen de entèvansyon ke li fè oprè, li te genyen yon pwojè ki gen rapò a reyensèsyon sosyo-pwofesyonèl dè jèn, kote ke nou fè fòmasyon pou plis ke 2000 jèn, e 2000 jèn sa yo, kounye a n ap travay pou ke nou ba yo zouti pou ke yo kapab fè inisyativ antrepreneryal yo. Nou gen 2 pwojè ki sou sant dakèy Kafou an. Nou genyen pwojè ki gen rapò a transfè monetè a 26 mil menaj ke nou te fè ane pase. E pou ane sa, nan kad bidjè rektifikatif la, gouvèneman an mete a la dispozisyon de ministè dè zafè sosyal yon anvlòp de 6 milya de goud pou ke li fè de entèvansyon, pou ke li egzekite ankò le pwojè PUM, pwojè Pwogram d'urgence multisectoriel la, ki ap egzekite pa plizyè sektè, plizyè ministè, don le ministère des Affaires sociales se kowòdonatè jeneral pwogram nan. Ministè k ap egzekite pwogram sa yo, nou gen la pami yo ministè afè sosyal, ministè komès, ministè de lagrikilti, ministè travo piblik, ministè la kondisyon feminin, ministè de lanviwònman, ministè de la jenès, dè spò. Nou genyen lansanm de sè ministè, ministè de ledikasyon nasyonal, e nou genyen FAES pou la plipa dè pwogram dè ministè ki son egzekite pa le FAES. Ane sa a ankò, jan nou di l la, nou genyen yon anvlòp de 6 milya de goud pou nou egzekite lansanm dè pwojè. Kounye a nou nan faz delaborasyon dè, nou nan faz de validasyon dè fich didantifikasyon e doperasyonalizasyon de pwojè, sa nou rele FIOP la. Jodi an, nou genyen plis ke 5 FIOP k ap depoze nan ministè de la planifikasyon pou validasyon. E akote pwojè sa yo, nou genyen dot pwojè anndan ministè dè zafè sosyal ki jwenn finansman nan kad bidjè rektifikatif la. Pami pwojè sa yo, nou genyen yon pwojè de ranfòseman de l'ONART, ki se L'Office National de l'Artisanat. Pwojè sa a, li genyen 45 milyon de goud sou li, kote ke nou pral pèmèt ke nou pral ouvri 3 magazen atizanal, youn nan nò, youn nan sidès, youn nan sid. Nou pral mete pòtfèy de kredi atizanal pou atizan yo e nou pral ba yo yon sibvansyon tou ki pou pèmèt ke nou redinamize sektè sa a, nou konnen ki se yon sektè pòtè ki pèmèt anpil jèn, anpil moun, yo bay tèt yo travay san ke yo pa bezwen rete sou kont Leta. Nou konnen pwoblèm ensekirite a bay yon kou fatal a tout inisyativ ekonomik. a tout anplwa otonòm ke yon seri de moun nan peyi a te bay tèt yo. Donk, nan kad efò dapèzman e de la reyensèsyon sosyal ke gouvènman ap fè, nou mete pwogram sa pou ke atizan yo, nou ka ba yo yon boufe doksijèn. Nou genyen yon pwogram tou, yon lòt pwojè ki se ranfòseman e modènizasyon de la CAS, ki gen yon anvlòp de 20 milyon de goud sou li. Jounen jodi a n ap pale la, pa gen okenn moun ki konnen kijan yo anwole yon moun de twazyèm aj, sa nou rele moun ki genyen plis pase 50 an ou 50 an, ki pa genyen okenn sous de revni, ki nan vilnerabilite, wòl CAS se pote asistans a moun sa yo. Jounen jodi a la, nou pa konnen ki mekanism. Pa gen yon mekanism transparan ki fè ke yon moun ki gen 50 an, ki pa gen okenn sous de revni, ki trè vilnerab, pa gen okenn mekanism ki pèmèt ke otomatikman li kapab anwole. Donk, gouvèneman an, atravè ministè dè zafè sosyal, lanse yon pwojè de ranfòseman e de modènizasyon de la CAS ki pral pèmèt ke nou rann ke sèvis piblik ke CAS dwe popilasyon an e ke li bay li de manyè pli transparan. E answit, CAS, Caisse d'assistance sociale, pa sipoze yon kès ki sèlman fè de entèvansyon sou fòm dasistans sosyal pou gwoup de twazyèm aj yo sèlman. CAS sipoze fè asistans sosyal a tout gwoup ki an sitiyasyon de vilnerabilite e ki bezwen asistans sosyal. Nou kapab pran pa egzanp yon jèn ki nan inivèsite ou nan yon lekòl pwofesyonèl ki genyen yon malè ki frape l e ke l pa gen okenn sous de revni pou l kontinye bay tèt li manje, pou l kontinye jwenn kote pou l dòmi, pou l kontinye etidye, ebyen, kès dasistans sosyal sipoze pote asistans sosyal bay jèn sa a. Donk, se travay sa a k ap fèt pou ke nou ranfòse kapasite kès la e nou modènize kès la. Nou genyen dòt pwojè ki gen rapò a ranfòseman kapasite ministè la, e reyamenajman batiman ministè la, reyekipman biwo rejyonal yo, sa nou rele direksyon depatemantal yo, pou nou pèmèt ke ministè dè zafè sosyal e di travay li sispann parèt nan imajinè kolektif ayisyen kòm yon ministè ki la sèlman pou nouri moun ki bay tèt yo metye militan. Se pa sa wòl ministè a. Ministè a se yon ministè ki la pou garanti sa nou rele pwoteksyon sosyal, sekirite sosyal, e pwoteksyon sosyal li genyen plizyè branch ladan l. Lòske w ap travay ou gen yon bon asirans, se la pwoteksyon sosyal. Lòske ou fin diplome, ou bezwen rantre sou mache di travay la, Leta akonpanye w pou sa, se la pwomosyon sosyal. Lòske yon moun tonbe nan yon sitiyasyon de vilnerabilite, li jwenn yon asistans Leta, se asistans sosyal. Lòske si w t ap travay, ou tonbe nan chomaj e ke Leta te kreye yon mwayen pou ke w gen yon alokasyon chomaj, sa se pwoteksyon sosyal, se sekirite sosyal. Donk se tout wòl sa ke ministè afè sosyal genyen pou l jwe, e nan kad tranzisyon sa, se efò sa yo n ap fè pou nou pèmèt ke ministè la li jwe vrè wòl li pou ke sitwayen ayisyen yo, yon jou, ya va santi prezans Leta nan vi yo, paske jeneralman, gen de fason tout gwo teyorisyen ki teyorize sou Leta kòm òganizasyon, yo di ke sitwayen yo santi Leta nan lavi yo, se de fason, se pa la koèsisyon, lòske ou gen lame, ou gen lapolis, ou gen lajistis, ou gen DGI k ap kontrenn ou pou ke ou souskri w a obligasyon finansyè, a obligasyon jidisyè, donk lè sa ou santi prezans Leta. E dezyèm fason ou santi prezans Leta nan lavi w, se lè Leta li mete tout sèvis sosyo de baz yo ki pèmèt si w malad ou ka al lopital, si w ap travay ou gen asirans, si w tonbe nan chomaj ou gen alokasyon, si ou nan sitiyasyon de vilnerabilite ou gen asistans sosyal. Donk se ansanm de travay sa yo ke Leta genyen pou l fè e se wòl sa ministè afè sosyal li menm l ap jwe. E nan kontèks tranzisyon sa, tout aktivite ke gouvèneman ap fè atravè ministè yo, yo enskri yo nan kad apèzman pou ke nou retounen a lavi nòmal sekiritè, e yo enskri yo tou nan kad pou ke nou kreye lè kondisyon, nou prepare le tèren pou lòganizasyon dè eleksyon pou ke gouvènman tranzisyon an li kapab fasilite ke peyi a rantre dan lavi enstitisyonèl nòmal pou ke nou pran wout ankò pou nou konstwi ideyal de pwogrè pou ke chak Ayisyen kapab goute nan opòtinite de bonè e de byennèt ke Leta, ke peyi an kapab ofri a chak sitwayen k ap viv ladan l. Mèsi.